E n ap di bonswa, bonjou, sa depann de ki kote w ap tande nou. Ebyen, se zanmi w Milor Jobnès ki antre lakay ou avèk ti ribrik Vwa Jenès la. Ti koze Vwa Jenès la. Ebyen, nou pral pale apremidi a sou kesyon lopital jeneral, ki se youn nan pi gwo sant lopital, nou te kapab di, nan kapital la, nan peyi Dayiti, ebyen, ki kapab ede chak sitwayen jwenn swen nesesè o bezwen oubyen yon maladi kèlkonk. Ebyen, lopital jeneral, daprè enfo nou genyen, ebyen, lopital jeneral, li an grèv, li genyen yon mwa plis 8 jou kote lopital sa an grèv, kote medsen pa vin travay. Medsen an grèv, yo pa touche, paske yo pa vin travay. E w ap gade anplwaye pa touche. Men m ap mande, kisa k ap pase konsa? Kote minis sante piblik la? Kote premye minis lan, Ariel Henry, ki ap dirije peyi a? Èske se sa ke nou dwe bay an repons avèk yon pèp? Yon pèp ki inosan, yon pèp ke nou fè sa nou vle avè l, nou mennen l jan nou vle, paske se nou menm ki dirije pèp la, e an retou se sa nou ba li kòm rekonpans. E nou menm ki rive nan nivo sa, ki premye minis, ki doktè, ki avoka, enjenyè, ki gon wòl enpòtan ke w ap jwe nan yon pòs leta, ebyen manman w, papa w, yo soti nan mitan pèp la. E jounen jodi a, lopital jeneral, li gen yon mwa plis 8 jou l fèmen. E kote moun sa yo pral pran swen? Moun nan katye defavorize yo pa gen kòb. E yon peyi gen yon kriz politik, kriz ekonomik, kriz ensekirite ap kraze l. E kounye a kote moun yo pral gen kòb pou yo al nan lopital prive? Paske lopital jeneral se la tout moun patou nan zòn metwopolitèn nan, e pafwa menm soti an pwovens pou vin pran swen paske ka moun yo konn grav, se nan lopital jeneral yo konn mennen yo. Kounye a lòske gen grèv, kounye a, moun ki nan dyaliz yo, sante moun sa yo k ap chanje san chak 3 jou pa semèn, ki kote nou voye moun sa yo? Èske yo gen kòb pou yo al nan lopital prive? Moun Site Solèy, moun Lasalin, moun Solino, moun nou te kapab di Matisan, Vilaj, moun Lasalin, èske kote nou voye moun sa yo ki ta bezwen gen yon pran premye swen, sa ki bezwen, ki bezwen anfante, kote nou voye moun sa yo? Èske se pèp la ki pou peye kou kase nan tout sa k ap fèt? Se pèp la k pou peye kou kase? Se pèp la k pou peye tout sa k ap pase? Se pèp la, mesye dam k ap dirije peyi yo. Gade sa nou kapab fè de sa k ap pase nan lopital jeneral la. Se pa yon jwèt li ye, pase lè ou chofè moto, ti mesye yo kounye la, se yo menm w ap wè chaje avèk chofè moto, pase se sèl li menm ki genyen, se sèl opsyon. Jèn nan fini etid li, men l pa kapab al nan inivèsite, men l oblije, li oblije, li pran moto, li pran nan kontra pou l travay. E jounen jodi a, lèske l fè yon aksidan, ki kote l ap kouri? Kote l ap kouri? Se lopital jeneral pou l al pran swen lè pye l kase. Ki kote nou voye yon moun Site Solèy? Bagay yo pa bon pou li, ki pa gen pèsonn pou l rele. Lòske l gen yon dan fè mal, li gen yon tèt fè mal, ki kote li prale, nan ki sant li pral pran premye swen pou soulaje l avèk dan fè mal oubyen avèk sa l genyen an oubyen si l ap anfante? Mesye, èske se peyi nou ap fè? E poutan w ap gade bandi ap kale kò yo. Èske pèp la menm, èske nou pa panse ak pèp la menm? Nou pa panse ak pèp la? Nou pa panse avèk sitwayen yo? Yo menm tou yo se moun. Yo menm tou yo fè pati de kominote a tou. Yo fè pati de Ayiti. Vrèman n ap banboche nan kòb, PDM, n ap vwayaje, n ap regle tout koze nou, e w pa janm tande bidyè pou lasante minim, minim, bidyè pou lajistis mini, mini, vrèman yon kraze aran, vrèman mizerab. Bidyè pou edikasyon vrèman mizerab, w ap gade lòt pou plezi kanaval, s on pil lajan. W ap gade, kounye a chak nèg on pakèt kontra, kontra yo pa janm fini, kontra yo pa janm, w ap gade on pakèt kontra yo pran, leta pran, pa janm fo kontra, kòb ap gaspiye, e poutan medsen pa ka touche, pwofesè pa ka touche. Pou tande kòb ke yon lidè ap touche chak mwa dwa nap ba li, yon ansyen prezidan, mezanmi, kòb nèg ap dechèpiye nan konpayi Natcom, medam, mesye dam sa yo ap dechèpiye, e kounye a menm, polisye pa ka touche, medsen pa ka touche, epi kiyès kap peye kou kase a? Pèp la. Pase yo menm, yo ka al pran swen Repiblik Dominikèn, yo ka al pran swen Kiba, yo ka al pran swen Ozetazini, ebyen kiyès k ap peye kou kase a? Se pèp la. Mesye, èske se peyi nou ap fè? Gad avanyè la, ansyen prezidan Aristide malad, ki kote yo kouri avè l? Kiba. Kèl desepsyon, mezanmi! Èske se peyi nou ap fè mezanmi? W ap gade pitit lidè yo ki kote y ap etidye? Ozetazini epoutan y ap fè inivèsite nan peyi a. Wi, prezidan Aristide, w ap fè inivèsite vre, men ki kote pitit ou ap etidye? Etazini l ap etidye. Jovenel, ansyen prezidan, Etazini pitit yo ye, Kanada. Senatè yo, Kanada. Epi kisa pèp la, pèp la menm nan mizè, nan kras. Se sa nou fè. Nou pran pèp la pou zonbi. Nou zonbifye pèp la. Ki wont li ye, yon ansyen prezidan, li malad, se Kiba yo kouri avè l. Pa gon sant sante ki kapab ba l swen nan peyi Dayiti. Oblije prese prese ba l yon paspò diplomatik pou l travèse, pou l antre Kiba, pou l al pran swen. E poutan ou tande y ap konstwi lopital. Inivèsite ap konstwi, epi ki kote pitit yo ap etidye? Ozetazini. Nou pran pèp la pou kisa nou pran pèp la? Nou pran pèp la pou zonbi. Eske se peyi nou ap fè mesye? E pèp la egare, pèp la egare, pèp la zonbi. Zonbifye. W ap wè toujou kouri ap aplodi, ap aplodi. E poutan, demen kiyès ki pral trayi w, se menm pwòp lidè sa w al sal dwèt pou li a. Fò n kòmanse ouvè je nou, lajenès. Pase pi fò jenès la ap kouri kite peyi a, pa ka al nan inivèsite, pa ka aprann yon bagay pwofesyonèl. Ou tande inivèsite, inivèsite. Yon pè, kisa pè a te posede? Yon pè se travay li t ap travay pou yon kominote. E kounye a w ap gade, pè a posede tout lemond antye, posede tout yon zòn pou li. Pase nèg yo se fòtin yo vin fè. Pase yo di w se liv yo vann, ebyen Franck Etienne ta rich. Gary Victor ta viv, ta rich. Anpil nèg k ap vann liv nan lemond antye ta rich nan liv. Pa pran moun pou egare. Li lè pou jenès la ouvè je yo. Se nan liv Aristide vann ki fè l vin milyonè. Liv ou vann. An? Ebyen Gary Victor ta rich, Franck Etienne. Dany Laferrière ta rich. E gran ekriven tou fransè yo ta rich. Poukisa n pran pèp la la? Pran pou zonbi nou pran pèp la. Gade lopital jeneral fèmen. Pa ka peye, moun pa ka touche. Medsen pa ka touche, anplwaye pa ka touche. Ki desepsyon li ye, ozye de mond antye ap gade nou la. Sendomeng nou konn al pran swen, kisa yo fè? Yo depòte moun yo, y al pran yo anndan lopital la. Fanm ansent, y al pran yo anndan lopital la, voye yo ann Ayiti. Wi! Abinader, bravo! Paske lidè pa nou yo se son pakèt betizè, son pakèt salòp, son pakèt nèg ki wè tèt yo, pòch yo yo wè, fanmi yo wè, men yo pa wè peyi. Paske si w gon lopital Sendomeng se pou dominiken li ye, se pou pèp dominiken an li ye. Se eske peyi nou ap fè, oubyen son sosyete n ap fè, oubyen son bagay konsa n ap fè. Nou pran pèp la pou zonbi, senatè yo. Nou pran pèp la pou zonbi, André Michel, nou pran pèp la pou zonbi. Nenel Cassy nou pran pèp la pou zonbi. Nou zonbifye pèp la. Kou n bezwen fè fòtin nou, nou moute, nou moute nou di nou ap, nou pran lari, nou ap fè fòtin nou epoutan ansyen prezidan Martelly kote w ap di pou gen tèt ansanm, w ap preche moral kounya, kote kòb petro karibe a, sa w fè avè l? Moun gade pèp la la lopital jeneral fèmen, kote? Pwofesè pa ka touche. Polisye pa ka touche. Sa n fè mesye? Sa pèp la fè nou? Nou pa vle wè l konsa. Kidnapin nan kò l. Ensekirite nan kò l. Lamizè nan kò l. Pa gen kouran. Pa gen elektrisite. Tout sa yo. Kot dwa de lòm? Pierre Esperance. Lòt moun yo. Mesye. Kot dwa moun k ap defann moun yo? Pase dwa lasante se youn nan dwa. Yon peyi, sitwayen yon peyi genyen. Ozetazini, chen, menm chen, yo pran swen sa. Yo pran swen l, lopital mennen l ka veterinè pou yo pran swen l. Nan venteyinyèm syèk sa, pou afè dlo potab se yon liks li ye, zafè manje se yon liks li ye, pou ou jwenn swen sante se yon liks li ye. Mesye, èske se peyi nou ap fè, mesye? Ki jan n fè mechan konsa? Jounalis! Nou pa janm manyen pwen sa, nou pito manyen zen fè bri. Pase n ap fè fòtin nou avèk gouvènman, n ap fè fòtin nou avèk gouvènman sou an plas la. Men nou pap janm manyen sa k ap pase pèp la la. Nou pa janm manyen sa k ap pase pèp Site Solèy la la. Sa k ap pase pèp Solino, Bèlè. Ensekirite, youn ap tiye lòt. Mete divizyon, ba yo zam pou youn detwi lòt. Men nou pa janm wè raj ensekirite a k ap mennen yo, lamizè k ap kraze moun yo. Pase n ap viv nan liks, kòb nou nou ap viv nan liks, nou ap woule machin nou, nou pa bezwen pale de sa. Men mesye èske se peyi nou ap fè? Oubyen se yon savann n ap fè? Nou detwi Ayiti, nou fini avèk Ayiti, lidè politisyen salòp, vye politisyen opozisyon, opozisyon sanwont, opozisyon salòp, opozisyon vòlè. Nou kraze peyi a, menm ensekirite sa a nou patisipe ladan l tou. Paske si nou wè n ka fè pèp sa, nou trayi konfyans pèp la. Lòske yon moun konfye w, konfye w yon pòs, pèp la konfye w yon pòs, epi w trayi l, ou vyole konfyans li, se kòmsi ou pran vijinite yon timoun, ou pran yon jèn fi ki vyèj, ou pran vini, ou pran vijinite l. A vle di, sa pa gen reparasyon depi w pran vijinite l, ou pran nèt. W abize konfyans pèp la. Nou fè yo wè, nou prale tire yo nan mizè a. Timoun nan lari, gade timoun nan lari. Se yo menm ki pral gang demen. Pa gen anyen fè ministè afè sosyal. Se sou afè lopital jeneral la mwen vini. Men mwen pwen sa yo mezanmi. Nou mechan twòp. Lè nou malad, n al pran swen aletranje. Mesye, sa n ap fè Ayiti a pa bon. E mesaj sa a mwen voye l bay chak jèn. W ap gade pa gon sant sante pou w ap gade yon prezidan de la repiblik, li malad. Se Kiba pou n kouri, se Etazini pou yo kouri, se pafwa li mouri, moun nan mouri. Gade avan yè la, yon medsen resevwa yon katouch, li pa kapab antre Kiba, paske sa t fè sa pa gen lajan. Pa gen lopital, yo ta dwe pran swen lan an Ayiti. Se kouri, ou tande moun nan resevwa yon katouch kote yo pa kapab, medsen an Ayiti, pa gen aparèy, pa gen bagay. Se kouri Kiba, kouri Etazini, Kanada, pou y al pran swen. Èske se yon sosyete n ap fè? Bezwen nesesite yo pou yo pa ka jwenn sa. Te gon Kanadyen te vini an Ayiti, li di, si l wè jan yo trete, yo trete Ayisyen, si yo trete chen nan peyi l konsa, ebyen tout lidè sa yo t ap nan prizon. Pase, jan yo trete Ayisyen, jan lidè nou yo trete nou, nou pi mal pase chen, nou pi mal pase chen. Pèp Ayisyen yo trete nou pi mal pase chen. Pase chen an, li gen chan pou l. Li gen moun k ap pran swen l, li gen moun k ap ranmase, lè l fè bezwen l atè, gen moun k ap ranmase l. Gen moun ki pou benyen l, yo peye moun pou sa. Gen moun ki pou pwomene avè l, mache avè l, fè pwomnad avè l. Gen manje l, y achte manje pou li. Yo al mennen l lopital pou yo pran swen l. Men nou menm, kòman nou ap viv nan venteyinyèm syèk sa? Èske se moun nou ye? Richard Cavé di sa, nou pa moun, nou prèske pa moun menm, mwen di nou pa moun menm. Èske moun kapab viv nan venteyinyèm syèk sa pou pa janm konnen, pou pa janm konnen wout lopital? W ap di se Bondye, Bondye fè w gras ou pa janm gen maladi. Si w te konn, si w te al lopital pou konn sa w gen anndan w, ou konn konbe tan w ap viv? Ou ka rete yon bon maten lè w tande w malad. Epi kisa yo pral di? Se dyab ki manje w. A dyab manje entèl. E poutan sa se yon maladi ki t ap manje l anndan l. Si l te gentan al lopital, yo te ka, yo te gentan kapab sove lavi l. Ou te di jèn nan gentan mouri la, sa l gen, oubyen yon kansè l te gentan genyen, men yo pa t gentan pran bonè avè l, li mouri. Èske se sosyete sa a nou rive? Avan yè, yon jèn, yon timoun piti, yon anfan, kouche lakay li epi l resevwa yon katouch nan je l. Mezanmi, se gras Bondye wi. Pase yon katouch resevwa yon katouch te ka travèse tèt li sot dèyè. Men l rete, Bondye sove lavi l. E poutan pou n di m se yon sosyete konsa n ap viv, nan venteyinyèm syèk sa, Pou n di nou se moun, n ap viv tankou moun. Pa gen moun k ap voye je sou nou. Mezanmi nou mechan, nou mechan. Nou mechan. Mwen vini, ti pale sa m vin fè avèk nou. Jenès la, sitou se ti koze vwa jenès la, m vin pale avèk jenès la. Pase nou, jenès la pa gen espwa ankò. Pase nèg isi kraze rèv jenès la. Politisyen salòp, opozisyon salòp kraze kraze rèv jenès la, yo antere rèv jenès la, yo antere espwa jenès la. Paske w ap gade yon jèn gason k ap mache la, se kòmsi yon moun ki fou. Ou ka pale avè l la, li pa reponn ou, paske li pa la, lespri l pa la, sikolojikman l pa la. Lè w rive nan yon laj pou w marye, pou w ta pran reskonsablite w, fanmi w, pou wè se kay paran w ye. Swa w wè yon jèn gason pa pann tèt li, oubyen l pa tiye tèt li. Se bon, nou ap di se bon, e nou kapab di se bon moral li genyen. Yon jèn fi pa wè l pa lage kò l, pa vann kò li, lage nan pwostitiye. Se bon moral li genyen, men paske se paske l chwazi soufri. E ou rive nan yon moman la, se ba m a ba w, e pa gen moun ki pral fè w zèv. Pa gen sa. E pa gen travay, Leta ayisyen pa kreye travay. Yo pa kreye anplwa pou jèn yo travay. Ou pa wè, pa gen izin, bagay faktori pou wè Leta ayisyen, k apatyen a Leta ayisyen. Pa gen magazen Leta, pa gen sa. Paske tout moun ap fè sa yo vle, y ap pwofite de yon peyi, pwofite, pwofite, fin ak peyi a. Ebyen, nou pa rete twò lontan, nou kontan pou n te fè ti pale sa avè w, se ti ribrik sa ki se Ti koze vwa jenès la, ansanm avèk zanmi w Milor Jobnes e n ap di w pataje l avèk yon lòt moun e abòne avèk paj la pou w kapab, pou nou kapab toujou enterese. pote bon ti konsèy pou nou e pale de sa k ap reyalite, sa k ap wonje peyi a. Nou pa kapab ankò. Nou di w mèsi, mèsi bokou dèske w t ap swiv nou. Ebyen, a la pwochèn.